Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Mwen salye chak grenn moun endistenkteman, e ou menm tou ki pa konvèti, mwen salye ou. E nou santi ke li se yon devwa e se yon pasyon pou nou, pou nou pote videyo sa ba ou kòm yon mesaj ke nou vle pase. E menm lè ou konvèti oubyen ou pa konvèti, pawòl sa se pou ou, paske nou tout se kreyati Bondye. Èske w ta renmen konnen Pwovèb chapitre 4, vèsè 20 a 27, ki sa l di? Pawòl sa yo vrèman bon pou tande. E m envite w pataje videyo a, fè lòt zanmi w, lòt moun tande videyo sa. Pitit mwen, louvri zòrèy ou pou konprann byen sa m ap di w. Louvri zòrèy ou pou koute pawòl k ap soti nan bouch mwen. Pa janm kite yo sòti devan zye w. Kenbe yo nan kè w. Pa janm bliye yo. Se lavi pou tout moun ki jwenn yo. Se lasante pou tout moun ki konprann yo. Paske tout bagay veye lide. Sa gen zòrèy pou tande, tande pawòl sa a. Veye lide k ap travay nan tèt ou. Paske se yo k ap di w jan pou w viv. Pa janm kite manti soti nan bouch ou, menm si w konvèti, menm si w pa konvèti. Paske men sa pawòl la di nan Jan 8 vèsè 54, moun k ap bay manti, se pitit dyab li ye. Ou menm ki pran plezi nan bay manti. Nan tout sa w ap fè ou bay manti. M ta renmen ou tande pawòl sa. Pa janm kite manti soti nan bouch ou. Yes. Ni move pawòl, ni mo deplase. Ou menm ki maledve, k ap joure manman w, k ap joure frè w, ki pa respekte granmoun, ki pa respekte pastè, ki pa respekte qui que ce soit. M ta renmen pou mete pawòl sa an aplikasyon. Pa kite move pawòl soti nan bouch ou, ni mo deplase. Gade dwat devan je w. Yes. Fikse, fikse sou chemen ki dwat devan w lan. Chemen dwat la ki se verite, levanjil de Kris. Fikse levanjil Kris la. Kòmandman, jan l di ou dwe mache antanke kretyen, fikse zye w la. Amèn wi. Chèche konnen sa w ap fè. Paske w pa moun fou. Tout sa w ap fè, ou dwe chèche konn sa w ap fè a. Ou dwe reflechi avan. Pa aji tankou moun fou. Pa aji avèk presipitasyon. Pa fè move zanmi. Pa aji avèk vye pawòl, vye konsèy zanmi ap ba ou. Men aji selon lapawòl. Paske tout sa yon moun dwe fè, ki byen, ki bon, li ekri nan Labib. Men li Bib ou. Demeurer dans la parole. Se sa l ye. Chèche konnen byen sa w ap fè. Konsa, tout sa w ap fè ap mache byen pou ou. Lè w chèche konn sa w ap fè, lè w ap chèche fè, lè w ap chèche konnen tout sa w ap fè ki byen, ebyen l ap bon pou ou. Pa vire ni agoch, ni adwat. Pa gade dans le monde, pa gade sou payen, pa gade sou zanmi w lan. Gade dans la parole. Pawòl la se yon miwa l ye. Se li k ap di w men sa pou fè. Se li k ap fè w eta lavi w. Pa gade sou moun. Pa swiv moun. Swiv lapawòl. Bondye beni w wi. E menm si w pa konvèti, pa swiv zanmi w lan. Depi l gen sanwo, l renmen fè kòlè. Li gen mès. Pa swiv li. Ou ka pran mès li yo wi. L ap enfliyanse w. Depi moun nan wè li pa nan chemen dwat, pa swiv li, pa fè zanmi avè l. Zanmi a moun ki ka ba w bon konsèy, ki renmen Bondye. Zanmi a moun ki ou wè ki atache avèk lapawòl. Se sa k ap, sa w ta renmen tande, sa w wè k ap bon pou ou an ou vle fè. Ki bagay sa? Men se sa k ap bon pou ou an. Malgre sa fè soufri, men se li ou dwe aplike. La parole de Dieu, ki se limyè, an menm tan ki se yon epe Kite pawòl Bondye travèse w, tande. Kite pawòl Bondye transande w. Sispann nan sistèm. Ou ta renmen, ou anvi konnen sa w ta renmen tande. Men, ou pa vle tande sa k ap bon pou ou a. Sispann. Sispann. Sispann fè vye zanmi. Moun nan ap pran chemen mal li. Pa swiv li. L ap bwè dwòg, l ap bwè bwason, l ap pran dwòg, pa swiv li. Pa swiv moun k ap fè mal. Pa swiv moun ou wè ki pa respekte manman l, ki pa respekte papa l. Pa fè zanmi avèk yo. Pa swiv moun ki pa serye, moun ki nan rakèt, moun k ap fè enjistis, moun k ap bay manti nan tribinal. Pa swiv moun konsa. Men swiv moun ki vle mache dwat, ki gen kè sansib. Alelouya. Swiv moun ou wè ki dakò fè sa ki byen, e moun sa w dwe swiv. Sispann fè moun plezi. E sispann fè tèt ou plezi, men fè Bondye plezi. Ki se lapawòl. Menm jan David di, Seyè, ta parole est une lampe à mes pieds. Alléluia. Et une lumière sur mon sentier. Alléluia. Fikse je w byen devan lan. Ki se lapawòl. Fikse zye w sou lapawòl. Pa gade ni adwat, ni agoch. Pa lage kò w nan fè sa ki mal. Se videyo sa nou te pote ba ou. Nou te dakò pou nou egzòte selon oryantasyon Bondye. Fikse zye w sou la parole de Dieu. Paske Bondye se li k ap ba w lavi a. Respekte Bondye, gen krent pou li, epi w ap wè jan l ap pase avè w. Que le Seigneur vous bénisse. Se te sè ou, sè Stéphanie Fénelon. Pataje videyo a.